manje pou l manje. Nou di mèsi paske ou fè yo pase yon bon jounen tou. Beni manje a pou yo. Amèn. Amèn. M ap ouvri. Oh! Kasou, kot manje a? M te depoze manje a sou tab la, ou pa wè m pa konnen. Kòman sa, Kasou? Bon, ou sot achte yon manje. Se pou Wi, mwen li depoze sou tab la epi m sòti al jwenn li. Ah non, pa konn gen bagay sa isi a. Ban m ale pou m wè si granmoun yo, si moun ki fèk vini yo, si yo pa t vini sou tab la pou yo manje manje a, Kasou. Enben, al gade papa, m ap tann ou la. Ou. Pè Kaseyis? Pè Kaseyis? Non men jan nèg sa yo pèdi nan dòmi la mesye, pou m met yon bagay sou tab la m pa wè, m pa menm ka met yon ide nan tèt mwen se nèg sa yo. Ou gentan wè e nèg ki fatige yo ye, e dòmi y ap dòmi. Men sa k dwe, kiyès ki dwe antre anndan fè derespektan sa mesye? Ah! Lale, lale, lale. Nou kontinye. Pardon, pardon. Manje a gen, manje a gen anpil lay ladan. Nou kòmanse tire lajan kay nou. Ay, lavil la gen bon van vre. Men m sonje jaden mwen andeyò. Sonje jaden mwen andeyò, pè Kaselis pa janm di m kilè n pral vizite jaden an. Ay, men se bon zanman mwen li ye, m pa ka fache avè l non. Pè Kaka! Pè Kaselis! Oh, a mwen tande dan. Ou tande? Oh, kòman w ye la? Kòman w ye? Gen lòt ou ta fè yon lòt bagay andedan. Chita non, chita. Men kòman w ye la menm bata? Ou konnen. Se la nou ye, lè a veye se. Di m non, kòman bagay yo ye menm? Paske m pa, fò di m wi si w pa renmen lavil. Men, yè swa, lè nou fin fè aksyon, nou fin manje manje a, m te wè lè 3 maten la t ap vini se. Fatra, fatra, manje sa tèlman dou. Nou pa konn manje may, manje sa yo lè nou nan mòn. Li poko janm di n anyen toujou non. Ebyen baton fatra, sa n ap fè? Wa, miche lèd anpil wi baton fatra. E se manman nou ye la. Bon kounye a n ap pale byen de ou ya. Ki jan w fonksyone avè nou lakay la? Wè jèn moun. Ou wè jèn moun. Wè jèn moun. M te byen bezwen nou wi avan m al frape kote nou an m wè n ap dòmi, m wè nou kouche. Wi nou toujou ap dòmi, nou toujou ap, nou pa gen tan pou n mache. Nou pa gen anyen a fè, nou toujou ap dòmi. Depi fè lè nou dòmi. Nou dòmi twò di m souke nou bon nou pa. Ah, gade, e, ah, men, e pa lwe nou lwe nan men ankò? Gad jounen, miche derespektan, baton fatra. Men se yon kesyon, se yon kesyon m t ap poze. Yon kesyon. Nou pa lekòl non, nou pa lekòl, miche pa gen dwa poze nou kesyon. Egzamen, li vle fè nou, non, egzamen, pou l wè si nou fè, li pou fè nou kado kay la nèt. Ah, men mande nou vit. Monchè, e pitit mwen an m te voye al achte yon manje pou mwen, epi. Sa li fè, li pèdi? Li met manje a sou tab la, epi mwen avè l nou chita nan salon. Ti koze, n al fè yon ti pale, epi lè nou retounen pou n vin manje, lè m gade m pa wè manje a. Kòman w pa wè l la? Anben manje konn disparèt baton fatra. M pa wè manje a, men m pa gen lòt moun nan kay la, mesye, se nou de a m genyen nan kay la la. Non, men ou konnen tou, ou konnen. Nan nenpòt sou se kote k ba anpil raketè. Yo gen dwa bay asyèt la, yo pa t met anyen ladan l wi. Yo ka ba li lavi konsa vin depoze lò fò nou. Non, e konsa nèt Pòtoprens ye. Pa gen ti vòlò, non, non, pa gen gwo vòlò. M te toujou di m p ap vin lwe kay nan men moun pou lè afè pèdi, pou l pa di se nou. Paske kote nou la nou se yon moun ki respektab. Antouka mesye, pitit mwen pa egare. Yo pa ka ba l manje pou asyèt la nan men l pou l pa wè si l gen manje ladan l. Alò kiyès ki egare a la daprè ou menm? Moun ki manje manje a mesye. Bon, e li ki te nan kay la, bon m pa. Epi frekan, frekan pou ta frekan. Pa paske m ap bravo la fò w konnen m pa ka joure w. Dayè se lwe m lwe, m lwe kay nan men w. Nou lwe. Men se ta frekan, ta frekan pou ta vin mande m. Mwen pa manje w pèdi. Manje w pèdi, ou pa wè manje w. Sa se koze w avè manje w. Misye se soumoun li soumoun, e pa frekan li frekan, li soumoun menm. Fon ti bak tande patou. Paske w ap vin, ou vin deranje nou la frè m. Non e pa deranje mesye. Ou deranje wi, ou deranje wi. Silvouplè frè m, si w santi, nou pou m mande. Si w santi w pa kapab, si w santi w pa kapab frè m, Ban nou kòb an nou pou nou soti, frè m. Ou tande sa m di w la, frè m? Paske m pa ka fè parèt non, kay bwa fòvè. Gade granmoun pa timoun. Gade lè nou konn ap travay nan Matimaròt. Vye mango, vye mango, vye zaboka. E pa nèg ki konn ap mache nan jaden moun ap vòlè fanm. Antouka, mesye, m te pran nou pou moun serye, wi. Ah, nou pa serye? Moun serye, wi. Ah, paske pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Gad zòrèy. Mwen zòrèy m pi renmen. W ap gentan konnen. Mesye, li fè lè la wi pou madanm mwen ta rele m al chèche l jan m anvi wè l la. Lè sa e lè e lè e lè e lè travay la lage lontan sa. Tèt mesye. Alo? Alo, bonswa boo. Kòman w ye cheri? Anfòm e ou menm? Mwen byen. Men m nan stasyon Fèmat la la, ou ka vin wè m silvouplè? Ah, ou nan stasyon Fèmat la? Wi. Enben oke bebe, m te gentan benyen deja, m ap jis mete yon rad sou mwen, fè yon ti tann mwen, m ap vin chèche w kounye a tande cheri. Dakò bebe. Enben oke, dakò bebe. Dakò cheri. Ya. Ah, bon, ay dèyè madanm nan la. Ooh. Kasou? Wi, papa. Manmi rele m la wi, m al chèche l deyò a tande, m ap vini. Ok. Wi, kounye a manmi a papi pral vini. M santi m fatige, tèt m ap fè m mal, m al fè yon ti dòmi nan chanm. Pè Kaseyis. A pa dòmi pran nou nèt, Pè Kaseyis. Pa twò fache. Mesye, nou manke fè tout ane a nèt ap dòmi la, wi, Pè Kaseyis. On kay nou lwe, nou poko menm fraksyon la, men nou ki t ap dòmi. Ba twò fatra. Ban m di w yon bagay. Ou p ap vin fè soumoun nan kay moun yo non nèg. Non men se ou ki mennen mwen, m ap poze sanm. W ap tann mwen. M ap poze sanm mwen, m swiv tout sa w fè. Tout sa m di w, se sa. Men lè wont lan tonbe, se pou kont ou wont lan. E ba twò fatra. E bon, ou konn sa n ap fè la? Sa n ap fè kounye a la? M te wè yon televizyon. Te gen televizyon? Depi w wè sa kay la ka gen kouran ladan l tou. Ann ale, ann ale, ann ale. Anben oke, Pè Kaseyis. M sispèk moun yo pa la tou. Yo pa la. Ann ale, ann ale. Yo pa, yo ka pa la. Moun sa yo pa, moun se bon, se lòm, lòm mafè yo ye. Lòm mafè yo ye, yo vin bay travay. N ap fout tèlman bay moun sa yo pwoblèm anndan, menm rete yo p ap ka rete anndan. Y ap kite kay la pou nou. Swa yo fè nou kado l oubyen yo fè sa y ap fè a. Adja. Chita non fè kaka. Chita. Ou p ap janm di m anyen. Gad yon kote m mennen w. Ou kòmanse fè m eklere. Sa, gen lè chèz yo. Chèz, ou ka chita, nou chita, chita fè kaka. Nou chita la pito. Chita fè kaka. Chita fè kaka. Non, monchè, pa twò fè kaka. Men gen glas. Men kay la pran dife. Men kay la pran dife. Lage m. Kann, kann baton fatra. Sa ye, sa ye, sa ye. E kouran yo bay baton fatra. Se kouran, se li k rele kouran. E li k rele kouran baton fatra. Gade yon bagay. Gade, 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 eklere frè m. Mesye, se pa fòt an mwen. Ou konnen se ou k pou fè mwen. Baton fatra. Se ou k pou fè mwen pou di m kisa l ye, pè kaka. Sa se kouran yo bay. Kouran. Ou wè pandan yo bay kouran la, nou ka gade fil. Non, ou pa bezwen manyen baton fatra. Ok. M pa bezwen fè l, m pa bezwen fè l. Chita, chita. Ok, m ap chita pè kaka. Baton fatra. Sa se pip la ki ta met la? Oh, m a pip, m a pip. M a pip. Ta sanble ke baton fatra sa, se pou ouvè li ye. Sa vle di avè ti bouton sa ou pral ouvè sa? O wi, genlè e konsa ye wi. Kisa? Lavil genlè pwograme. Lavil pwograme wi. Eseye pou wè si la ouvè non. Bato fatra, ou konn sa n ap fè? Ou konnen m poko konnen se ou k mennen wi. Ou konn wè y ap peze yon bagay tik tik ladan l. Anben ou menm peze tik tik tak. M ka eseye. W ap peze. M poko wè anyen non pè kaka. Nou prè. Kenbe kò. Kenbe kò pè kaka. Nou prè. Pè kaka leve leve non pè kaka. Leve monchè. Men menm toufi a tonbe, bato fatra. Toufi a tonbe? Toufi a tonbe wi. Apen dapre se nou sila. Oh! Bato fatra, yo pran moun yo nan tele a. Se sa fè m di w nan Pòtoprens gen gong lan. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè jan yo pran moun yo sou nou la. Sa vle di yo pran limyè a. Yo pran sa k te pou yo, men yo kite pa m nan nan men mwen. Ah, bato fatra. Kòm ti radyo nou te sot andeyò avè l. Oh, se k konn fè mizik la? Egzakteman. N apral lage detwa pa atè. Oh, nou pran detwa ta fiyati. Ou wè kay sa? Lòt semèn nan gade menm la bato fatra. Sa vle di bon bagay sa yo m pa abitye avè yo. Sa nou ta fè la? Yo pran limyè a. Sa n ap fè? N ap oblije pran ti plezi nou. Nou te vin avè ti radyo nou soti andeyò, pa vre? Men bato fatra, ou wè ke w pa konn danse a? N ap eseye kanmenm. Menm si m pa konn danse, se plezi, se plezi, se plezi li ye, se plezi. Ki bò ou vè menm bato fatra pa la? La. Ayanm, ayanm. Ayanm. Ayayay! Ayayay! Gade son! Mezanmi! Ayayay! Ayayay! Gade, gade mizik pa nou an. Mizik la, wi, bon, ale la. Ale la, ale la. Gade mizik pa nou. Wi. Hey. Bato, bato. Misye se pa, pa, pa. Sa se bagay yo. Bon bagay, fèmen mizik la, nou. Fèmen, fèmen mizik la. Gen de mizik, gen de mizik nou pa ka fin gaspiye. M gentan tande twòp mizik la, ou bèk ase. Gen de mizik Bato Fatra ou pa ka fin gaspiye. Abe Bato Fatra, il faut dormir. Jan nou alèz dan la chanm de la salon sa la, si nou pe ale a la dòmi. Nou pa byen dòmi non, men il faut repoze la toujou. Ann fè repoze. Genlè se Michel li ye. Ann fè repoze. Lè m fin bwè la, li fè kò m dous. Lè ou la repoze. Nou fin pran plezi, nou bwè tafya, nou fimen rèv fimen nou. N ap rele repoze. Men Bato Fatra retire pip la nan bèk ou non. Ah, kite l la, se grannonm ki te mouri kite don an pou ou. Kite pip mwen la. Chè. Gad on tenten, sa k gen la?